Ayiti se peyi m, Ayiti se peyi w, Ayiti se peyi nou tout. Madam, mesye, bonjour, bonsoir. Tankou n te konnen l deja nan videyo pou n te fè pou n te prezante chanèl la, n te di nou ap gen anpil pwojè pou n pataje ansanm avèk nou, anpil videyo k ap fòme nou, k ap edike nou. Enben, jodi an, se rezon sa ki fè n la, nan pwojè yo nou vle kòmanse ansanm avèk pwojè. M te di n sa deja, pwochèn videyo n ap genyen l ap vin pale de corps d'honneur. Enben, envite n deja disponib, li la l ap tann sèlman pou n kapab fè apèl ansanm avèk li pou l vin pale nou kisa ki corps d'honneur. Ayayay! M sitèlman anvi pale avèk nou, m menm bliye salye sila ki bò kote m nan. Bonsoir Elba. Bonsoir Wilio. Bonjour, bonsoir tout moun. Mwen rele Elta Meneus. Mwen kontan avèk ou yon lòt fwa. Deja mwen swete w bòn patisipasyon. Mèsi Elta. E tankou n te konnen n deja, bon, mwen menm se Wilio Delis. Se Wilio Delis ki ap la pou prezante nou anpil bagay ansanm avèk mwen, sila a ke ki sot prezante non n nan. E nou p ap pèdi tan. N ap sèlman ap rele envite a. Wow, Elta, envite sa a, gon fason l mache, gon fason m wè l ap fè aparisyon l la, mwen sa se yon bagay ki ekstraòdinè. Sa w wè? Bon, se yon bagay ki m pa ka menm eksplike anyen nan sa l ap fè a. Ann kite moun yo a gade sa k ap fèt la. Ha! Ri, ha! S, houch, ri, ha, houch, houch, ri, ha, s, houch, ona, houch, houch, ri, ha, s, houch. Monchè Elta, jan m ap di w la, sa m sot wè la se yon lòt bagay. M santi m cho la, m santi m anvi fè mouvman. Elta, sa w te wè? Ou wè, talè a de tanzantan san m ap tresayi. Wi, se sa, paske. Tèlman m kontan, tèlman m anvi, gon anvi lakay mwen, m gentan anvi make pa tou. Ann fon ti eseye non. Bon. Nou pap ka eseye pou kont nou. Ah fòk li ta moutre nou. Ebyen ok, avan l ale, avan videyo sa fini, fòk fanatik yo wè nou menm ki deja ka fè mouvman paske fò w moutre nou la avan n ale. Fò w moutre nou wi. Ebyen fò n kite w prezante w ansanm avèk tout fanatik yo. Bonjour, bonsoir. Sa fè m plezi jodi an pou m sou Willio Production, chanèl sa. Sa fè m anpil plezi. Non pa m se Charles Jacky oubyen Jeneral Jacky. Kòm yo te pale nou de yon moun ki gen pou vin pale anpil de kodonè, enben, li la, li la. Mèsi Jeneral, m kapab di l. A wi, Jeneral. Mèsi Charles Jacky, paske ou aksepte, ou fè deplasman pou kapab vin pataje konesans ou ansanm avèk nou, ansanm avèk Elta e ansanm avèk tout sila yo ki pral gade videyo sa a. E m swete nou pran sa a kè pou lè yon moun ka aksepte pataje sa l gen ansanm avèk nou pou n ba l gou, pou n moutre ke vrèman nou renmen sa k ap fèt la. E nou p ap rete twòp nan fè twòp literati tou sa, men n ap dirèkteman pase nan kèk bagay nou gen pou n wè ansanm avèk Jeneral Jacky. Elta, m pale anpil wi. Fò w pale avè m. Bon, kisa m te gen pou m di tou senpleman, e se Jeneral Jacky? Wi, Jeneral Jacky. Ok. Mwen di w yon gwo mèsi lefètke lè n te rele w pou te vin pataje konesans lan ansanm avè nou, ou te aksepte vini. E mèsi tou pou kouraj ou antanke jèn. Deja, m swete moun yo bòn patisipasyon avèk Charles Jacky. Byen, mèsi ankò Elta. E mwen? Èske mwen ki te ka kòmanse poze kesyon an? Men di, les femmes d'abord. Elta, m kite jwèt nan men w pou kòmanse poze jeneral la kesyon. Ok. Talè a nan prezantasyon an, ou t ap pale de kòdonè, se sa? Wi, kòdonè. Kòdonè. E Anpil fwa, m toujou tande pale de kòdonè. Genlè m anvi fè erè nan bagay la, tèlman m pa abitye avè l, se pou la premyè fwa m jwenn yon moun ap prezante m. M konn wè kòmsi anpil bagay ap fèt nan lari, gen moun ki konn ap di m se kòdonè. Men kòm ou la jodi a, egzakteman nou pral, m t ap renmen konnen kisa ki kòdonè la. Bon, kòdonè, m te ka di kòdonè la selon sa ki ekri, kòdonè li te ne an 1800, an 1802, an 19 me, se te Napoléon Bonaparte. Kòdonè yo fè l se te jis, poukisa yo te kreye mo sa, e yo te jis fè l, pou yo te kreye kò lan. Kò sa se te paske te gen yon devas ki te fèt an Ris, e Napoléon Bonaparte te deside kreye kò lan an 1813 an Swis, pandan se tan li kreye, li mo a ne depi 19 me 1802, epi men li te vin kreye l, li te vin mete l an Swis, se te 1813, e li ta pral fè l pran nesans an Frans ankò, se 1814. Ou ka di kòdonè, gad donè, brigad, tout se menm. Ok, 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 se sa. Ou anvi pale kounya Wilio? Monchè, on ti bagay m anvi konnen, m tande w di an Swis, ou di konsa an Frans, men m pa tande w pale de Ayiti. Kilè kòdonè li menm te rive Ayiti? Bon, kòdonè te rive Ayiti, se te jis lè, aprè konba ke n te fè pou n te pran endepandans, lè yo t ap mete Desalin kòm anperè, yo t ap mete non l kòm Jan Jak Premye, se te jis an 1804, wi, 1804, se te lè sa. Ok. Yo te jis kreye kò sa pou te fè de parad, pou raple n men kòman ke n te fè pou n pran endepandans, tou sa. Ok, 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 ok. Elta? Sa vle di, kòdonè la se jan w di li. Wi. Men, yon kò, li se yon kò ki gen yon kantite de moun. Men, èske w ka eksplike m egzakteman kijan kò sa divize? Bon, pou byen di w, kò an divize. Li divize, ou di kòdonè oubyen ploton. Li divize. Sa ou di? Kòdonè oubyen ploton. Kòdonè oubyen ploton. Wi. Ah, mwen depi talè nou wè m pa t prèske pale paske mo sa te frajil pou mwen, m pa t ka di kòdonè, kounye a m pral pale. Sa di m kapab di ploton an. Wi, ploton. Ah, kounye a m pral pale. Anndan kòdonè a gen plizyè ploton. Non, gon lòt bagay ankò. M ta di, anndan kòdonè a gen plizyè ploton, e poutan w ap di m konsa m ka di kòdonè oubyen ploton. Ploton. Sa vle di anndan ploton an gen plizyè lòt ploton. Wi, ki fòme l. Ah, vle di m te kapab di sou ploton, si m ta vle pale konsa. Wi. Ok, men kòman yo rele? Bon. Eh, atansyon, kesyon m nan poko fin reponn. Kòman l divize? M wè Wilio anvi konnen, men. Bon, se yon bagay ki te fasil, se yon bagay ki te fasil. Li divize, se jis, w ap jwenn ajan 1, w ap jwenn ajan 2, w ap jwenn ajan 3, w ap jwenn full colonel G 1 jiska 3, epi w ap jwenn jeneral, sou jeneral, prezidan, vis prezidan. Ok, men gon bagay anvan tou Wilio. Sa se, ok. Ajan 1, ajan 2 sa yo, kòman w kapab eksplike yo anndan ti ploton sa yo? M pa konprann lè w di ajan 1, ajan 2. Bon. Talè, Elta. Èske ajan 1, ajan 2 a, se yo menm ki ti ploton an? Oubyen kèlkonk, m pa konnen. M bezwen plis konprann. Chak ploton gon non. Pa egzanp, ou ka jwenn majorèt, ou jwenn polis, ou jwenn timo, ou jwenn. Se yo menm, se majorèt, polis, se yo menm ki ti ploton an? Ploton yo, wi. Ebyen, e ajan 1, ajan 2 yo, kisa yo reprezante? Ajan 1, ajan 2. Ou jwenn yon ajan nan chak tèt ploton ki dirije. E chak ajan. Si m vle konprann, ajan sa yo t ap pale a, oubyen full colonel oubyen jeneral, sa vle di se yo menm ki chèf yo? Wi, se yo ki chèf yo. Ah men ok, fin pale. Ban nou non tout ploton yo. Bon, ploton an men jan l fòme. Ou ka jis fòme l selon jan w vle. Ou ka chwazi rele ploton an polis, ou ka chwazi rele l. Men si l pot non polis, fò l abiye menm jan a polis. Sa di w ap pale de polis nasyonal? Polis nasyonal. Egzakteman. M ka polis? Wi, ou ka polis. Ah ok, m ka nan ploton polis. Wi, alèz. Oh, sa vle di, m ap pran inifòm polis. Jan m ta renmen chèf sa, m pral chèf vre. Bon, ou ka rele l Simo, ou ka rele l Leopa, ou ka rele l, bon, m te ka di majorèt se tifi piti. Lamarin, ou jwenn jèn fi. Polis, se ti gason piti, ou ka jwenn granmoun ladann tou. Ah, eskize m, m tande w ta pral di ti gason piti la. Sa vle di sa depan de talan w, sa depan de talan w, sa depan de talan w. Ah, ok. Sa ka rive w, sa ka rive w fè 5 an nan polis, ou pa janm moute nan, swa nan Leopa oubyen Simo. Ou pa travay pou sa. Men jis kòm si ou travay pou li, y ap ba ou l. Ok. Paske yo toujou di, l'ouvrier qui travaille mérite son salaire. Se sa. Men, ban m di, ou di gen, si m pa twonpe m, m tande w di majorèt, ou di polis, ou di lamarin. E, sa w te di ankò? M pa sonje non. Bon, Leopa, Simo. Leopa, Simo, kisa ankò? Gen ankò ki rele wot eta majò. Ah, wot eta majò. Wot eta majò, ou jwenn e ajan yo, full kolonèl yo, epi sou jeneral, jeneral ki fòme wot eta majò. Ah, ok. Sa vle di tout chèf, sa vle di ajan 1, ajan 2, ajan 3, full kolonèl G, e pa sa? Wi. Full kolonèl G2, full kolonèl G3, e jeneral, sou jeneral, prezidan, vis prezidan, se yo menm ki konpoze wot eta majò la. Wot eta majò, kò sa. M son bon elèv, wi. Ah wi, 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 w aprann vit. M gon kesyon tou, m gon kesyon tou. Ale, Elta. E talè m tande w ap pale de polis, sa vle di si gen yon ti ploton anndan ploton an ki pote non polis, li sipoze abiye menm jan avèk polis nasyonal. Poukisa se non kò ki nan ki anndan peyi a yo chwazi pou yo bay ti ploton ki anndan ploton yo rele? Kòm, se yon bagay ki trè fasil, ki trè fasil. Se jis, poukisa yo te jis antrave kòdone an Ayiti, yo plis ba li valè lè gen yon evenman pa egzanp 18 me, 18 novanm, 17 oktòb, tou sa. E se paske yo vle raple n jan, kijan jan zansèt nou yo te motive, jan yo te fè motivasyon yo pou n ta rive jwenn libète. Gen anpil lòt travay ankò kòman n te fè yo. Sa vle di se. Men zansèt nou yo, se lè yo ta pral batay, yo te trè djanm. Men yo di, n ap pale de kòdonè, èske vrèman se yon kò ki djanm? Wi, l antrene, l antrene di anpil, sa vle di. W ap jwenn yo djanm anpil. Li kapab vrèman paske ou sot di wot eta majò, militè, tou sa, polis, sa vle di yo antrene trè di. Ok, m konprann. Ok, m gon kesyon ankò jeneral. E ou sot di lè yo fè, lè yo mete yon kò oswa yon ploton nan lari, se pou raple kijan e zansèt nou yo te goumen pou yo te kapab ba nou endepandans. Men m ap raple m sou tan zansèt nou yo pa t gen polis, pa t gen simo, pa t gen leopa. M konn tande y ap di tonton makout, e kòman bagay sa yo rele ankò Wilio? M pa sonje paske Men poukisa se pa yo, se pa yo, se pa tonton makout yo bay ti ploton sa yo rele? Poukisa se polis ki vini tou avan yè la? Men jan l ye. Yo jis fè l selon kò Ayiti posede. Pa egzanp, yo pou yo pale n anpe de polis lan, pou yo montre n kisa polis lan ye, yo jis chwazi mete l. Men gen de kò ki, pa egzanp, lòt kòdonè ki chwazi ba l lòt non, e ki chwazi mache tankou ansyen zansèt yo, fè sòt de motivasyon. Pa egzanp, mwen menm, nan ploton ke m mache, pa egzanp, genyen l. Ok, men m tou on lè m te wè on kò ki te on kòdonè ki te nan yon lari, men m potko konn se te kòdonè l te ye non, e kounya m konnen l se kòdonè. M wè yo abiye on nèg, yo mete on bagay yo konn mete sou tèt Desalin, epi li sou on cheval. Poukisa se konsa yo fè l? Bon, yo fè l konsa se jis pou reprezante Desalin. Sa vle di, se konsa Desalin te konn ye, pa egzanp, li sou cheval lan, l ap motive. L ap motive epi zansèt yo ap goumen pou n fè travay ke n te gen pou n fè. Se sa k fè ke li reprezante, yo mete sou cheval la, reprezante l. Se pa yon bagay kòmsi ki mal. Wi, jeneral. Monchè, jan n ap swiv la a, genlè kòdonè a gen anpil bagay ladan l. Gen anpil bagay pou n pataje ansanm avèk moun yo. Men, genlè jodi a, nou p ap fin pale de kòdonè. Paske deja n te pwomèt moun yo, nou gen plizyè seyans videyo n ap pote pou yo sou kòdonè a. Se pou rezon sa a, jodi a, n ap mete yon fen. N ap mete yon fen. Men avan n fini jodi a, Èske ou pa gen yon dènye mo ou t ap ajoute? Bon, men sa m t ap ajoute, m te ka di, m se moun, yon lòt jan tankou m se moun. Li gen san, m gen san. Sou sa m ap ajoute, m pa vle pou n chita nan plede blage, pou n pa chèche yon bagay pou n fè. Se sa k fè nou menm, staff Wilio Production, pa vre? Pran inisyativ sa a pou yo fè de fòmasyon pou nou sou chanèl lan. Se Wilio Production pou nou swiv yon seri de bagay ke nou pa t konnen. Pa egzanp, mwen menm, sa m vle pataje ansanm avè nou, se kòdonè. Sa vle di, si nou vle konn make pa, nou vle yon jeneral tankou m, m swete nou swiv mwen sou chanèl lan, paske l ap kòmanse depi 1 jiska 10. Daprè mesaj ke m te jwenn. De 1 a 10. Non, e pa jiska 10. Sa se 1 a lenfini. Wi, se a lenfini. Ok, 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 ok. Se 1 a lenfini. Paske gen kèk bagay nou ka pase sou yo la, epi fanatik yo poze de kesyon. Wi. Se kesyon sa yo nou pral reponn yo, fò n fè yon videyo pou nou kapab reponn yo, pou yo kapab konprann, konprann pi byen sa k kòdonè a. Bon, se sa. M ap di ou menm, ou se jèn. Pa chita nan blage chak jou, pito chèche yon bagay pou w fè. Si w vle swiv mwen, swiv mwen sou Ilio Production. E sa ap ede w anpil. Ou vle konn make pa, w ap swiv mwen e w ap konn tout bagay de li. Tout sa w vle konnen, w ap konnen l kanmenm. Ok Jeneral, Elta? Bon, avan tou, mèsi Jeneral Jacky. Talè a li sot di l se jeneral. Sa vle di, mwen ka yon jeneral, ou menm tou ou ka yon jeneral. Men pou yon jeneral fò w pa neglije pran konesans. Se poutèt sa m ap envite w yon lòt fwa swiv nou sou Willio Production pou w kapab anrichi konesans ou. Sa vle di w ap mete sou sa w te genyen deja. Pa bliye abòne avèk chanèl la, yon like epi pataje videyo yo pou w kapab ankouraje nou nan travay n ap fè a. Mèsi. E yon lòt fwa ankò, Jeneral, mèsi. Monchè, jan m ap swiv la, m ap entegre w definitivman nan staff la. Waw! M ap, w pa bezwen di anyen. M ap mete w nan staff la paske ou enpòtan, ou gen bagay pou w vin pataje avèk moun yo. Fanatik yo, yon ti tripotay, gon lè m al lakay li, m jwenn li mete yon foto devan l, l ap travay foto sa, mwen menm m kanpe m sot tonbe. Konprann sa, sa se yon bagay, se yon talan ekstraòdinè nou wè k chita la ansanm avèk. Epi gon bagay ou te bliye, si w bezwen l fò tou ou ka kanpe devan l li fò. L ap trase w, wi, sa vle di m mèt annik kanpe san e pa foto m ba li l ap fè? Wi, l ap trase w. Ah non, gen bagay, gen bagay. Epi tou sonje, nou te di anvan l sot la fò l ba nou, fò l moutre nou fè sa l t ap fè a tou. Men non, sa vle di nou pa ka tann, fò nou. Eh! Jeneral, w pa gen anyen w ap di nou la. Ou pral sèlman mete n kanpe la pou moutre n kèk mouvman n ap fè. Ok, nou pral, ann al swiv nou la, tout fanatik yo. Ann ale, direksyon la, dirèkteman ou pral wè sa k pral pase la. Bon sa beze fè kou. Kisa, kisa l di? Kisa l di? Goch, non, gen la, gen la, pye goch, dwat, non, se goch, dwat, kisa? Talè, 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 fè ti sote pou mwen, èske n ap bon? Fè ti sote kòm mwen, o, o, ou lejè, ou lejè, ou lejè, ou lejè. Nou gen chèf lejè. Pou gad avou, fò 45 degre. Sa vle di pou Jan mwen met pye w la, li 45 degre. An konsa? Konsa. Lestomak boube. Wi. Lestomak boube. Men plake, tèt dwat, tèt dwat. Kò la boube anpil wi. Kò la boube anpil. Nou pa sòl dabò an avan. An avan. An avan. Mòch. E non, yon bèdi. Fò, fò. E pa. M ap mache pou konn moun. An avan, an avan. Mòch, wè. Goch, repas, goch. Silvouplè. Kòman kòman w fon bagay la wi. Kòman w fon bagay mwen fè konsa. Men sa e sa ki rele vol de face la. Se li ki rele vol de face. Vole de face. Non, vol de face. Ah, vol de face. Ok, ok. Ok, ann ale, ann ale, ann ale ansanm, ann ale ansanm. An avan, an avan. An avan. Goch, goch. Oh men.